Zanmi ak tokay Kiwo k ap swiv nou nan tout kat kwen peyi a e nan dyaspora a. Ekip Ann Pale Kiwo a, ansanm avèk Mouvman Kiwo Ayiti, kontan antre lakay ou jodi a pou prezante w emisyon Kiwo Pale. Se yon emisyon w ap gen chans swiv sou Radyo Tele Altagras avèk Mouvman Kiwo Ayiti sou paj Facebook ak YouTube. Jodi a nou gen avèk nou yon zanmi nou, yon tokay nou, yon ansyen ke nou deja sede plas la avèk li pou ke li kapab prezante l. Bonjou tokay. Bonjou Christopher. Alò, nou di w mèsi paske w te aksèpte envitasyon sa a sou plato Ann Pale Kiwo, espesyalman nan emisyon Kiwo Pale. Èske w kapab prezante w avèk tout zanmi sa yo k ap gade w jodi a? Nou salye tout telespektatè, oditris Radyo Tele Altagras. Nou di deja mèsi pou envitasyon an, Christopher. Non pa m se Alexandra Villiaume Joseph, youn nan sekretè egzekitif ki pase nan mouvman an. Ou di yon gwo bagay la, youn nan sekretè egzekitif ki pase nan mouvman an. Donk sa vle di ke telespektatè, telespektatris ki ap swiv nou sou Radyo Tele Altagras gentan wè se yon gwo towo ki chita bò kote m nan, se yon gwo ansyen. Alò, non an se Alexandra. Alexandra Villiaume Joseph. Ok. Chèftèn oubyen chèf yon seksyon? Chèftèn gwoup Kiwo Sen Pyè, Petyonvil. Ok. Chèftèn. Se yon gwo tonton bagay. Se ou menm ki pote kòdon wouj, kòdon vè, se sa? Kòdon blan nou pote. Kòdon blan. Sa vle di se la pureté. Alò, ou menm k ap swiv nou, e nou gen avèk nou chèftèn Kiwo Petyonvil. Nan ki rejyon nou ye? Nou nan rejyon C. Ki achidyosèz Okap? Achidyosèz Pòtoprens. Vwala, se Pòtoprens. Alò, e zanmi avèk tokay Kiwo yo, nou wè e nou konprann dirijant chèftèn Alexandra ki avèk nou sou plato a. Men, chèftèn, mwen emi, m kontan ke ou bò kote m jodi a. Alò, youn nan bagay ke nou pral renmen la aktyèlman, avan nou antre pi fon nan koze Kiwo a, èske ou kapab di nou, apa de Kiwo, aktivite pwofesyonèl ou e karyè ou e tant d'autres, yon fason pou ke Kiwo k ap gade w la avèk tout lòt kretyen e moun ki pa kretyen tou, k ap swiv Radyo Tele Altagras, yo kapab aprann yon ti kras de sa ke ou menm ou gen lakay ou kòm konesans. Bon, mwen menm, mwen se enfimyè dabò, epi mwen se pwofesè, mwen se koutiryè e dot choz. Ou se koutiryè, ou se enfimyè. Depi kilè ou se yon enfimyè? Bon, depi 94, mwen se enfimyè. Men nou konnen nan peyi Dayiti, metye ou aprann, se pa sou li ou travay. Ebyen, konsa, nou eseye adapte nou a sa nou jwenn, sa pèmèt tou nou ranfòse fòmasyon an pou nou kapab fè travay la. Ok, ou di nou 94, se 2094? 1994. Vwala, e, men, e, anfèt, pèmèt nou eskize nou kanmenm, si toutfwa ke nou ta di w ki kote egzakteman ke w te aprann pwofesyon sila a, e èske w kòmanse egzèse ladan l? Wi, se te Jeanne Mance du Canada, nou te travay ladan. E de la etan, nou vin kite l, n al bay kout men nan biwo nasyonal, epi piske nou te vin pran yon poz, nou te oblije al reprann dot fòmasyon pou nou te kapab fè travay biwo a. Sa vle di ke depi ou enfimyè, w ap bay sèvis ou non sèlman andedan sosyete a, men espesyalman tou nan Kiwo. Alò, sa gen konbyen tan depi ou menm w ap egzèse pwofesyon sa? Ou di nou 94, 1994, petèt gen moun ki pa gentan al kontwole konbyen tan. Konbyen tan ou gen la menm egzakteman? Bon, nou te fè 3 zan ap egzekite pwofesyon an, men jan m te di w nou te vin kite li, e konsa nou reprann li ankò e nan lekòl, nan enfimri lekòl yo, e pou nou al kontinye travay la lè nou soti nan Biwo Nasyonal Kiwo. Èske w renmen travay la? Byen si, paske misyon nou se ede. Sa k fè w te chwazi syans enfimyè pou etidye? Se toujou nan KDD, paske m pa t vle al chita dèyè biwo, men se travay ansanm avèk frè, sè w ap ede, ou santi w an mouvman, ou santi w alèz. Se nan sans sa, mwen menm, mwen te ale al aprann enfimyè la. Èske sa pa janm rive w dekouraje? Pa toutafè, pa toutafè. Petèt dekourajman an te vini, se nan moman pou w wè ou te ka egzèse travay la, men w pa t jwenn travay la, ou te oblije chanje fizi w depol. Epi sa te pèmèt ou te dekouraje, men piske nou te renmen li, nou toujou mete l an pratik. Ok, donk, daprè sa m aprann, yo di m syans enfimyè, donk yon enfimye oubyen yon enfimyè, se yon soutyen yon medsen, se sa? Wi, se bra dwat. Men souvan nan lopital yo souvan rele enfimyè yo medsen. M pa konn si toutfwa ke w remake sa. Bon, se fas enfimyè yo plis prezan ke doktè yo, paske doktè yo se preskri yo preskri, epi enfimyè la nou kapab di se yo k pèmèt malad la geri. Paske se yo ki pral egzekite òdonans lan. Men èske sa pa janm rive w yon pasyan mouri nan men w? Non. On pasyan pa mouri nan men m, petèt on pasyan ka mouri an prezans mwen, men se pa pou di se mwen ki te sou li. Sou li. Men èske ou kapab di nou ki jan emosyon an ye lè ou wè ou te sou yon pasyan, apre yon nonb de tan ou wè pasyan sa a, demen si Dye ve, li jwenn egzeyat? Bon, se yon kontantman, piske moun nan te nan yon soufrans, epi li vin jwenn soulajman, e konsa li pral fin geri nèt. Nou santi nou kontan, nou santi travay yo pa an ven. Ok. Men genyen telespektatè avèk tout telespektatris k ap swiv nou la, zanmi Tokay Kiwo espesyalman nan dyaspora k ap swiv nou. E chèftèn, Antank enfimyè, èske pa gen yon ti bagay anplis ke w ta pataje avèk tout moun k ap gade w yo la, petèt pou omwen yo ta kapab genyen yon swen premye? Donk, tankou swa yo ta gen yon ti difikilte, bon, m pa vle poze kesyon kisa yo ta dwe genyen, men kisa ou menm ou ta petèt pataje avèk yo la pou ta pran kòm prekosyon, espesyalman sitou nan moman sa la ke n ap. Bon, sa nou kapab di, se ke fòk yo pa twò neglije ti bagay ki lejè, e fòk yo aplike mezi yo dwe aplike jis pou yo kapab ede n sitou nan moman ensalibite e kote yo kapab pwoteje yo nan mikwòb, pa neglije timoun yo avèk men yo. E. Ok, ou di nou salibite, donk gen moun ki pa konprann mo a non. Ou mèt pale avèk yo. Eksplike yo davantaj kisa salibite a ye, donk nan ki kontèks, paske chak mo kapab itilize nan kontèks diferan. Wi, prenant le cas, avan w manje ou dwe lave men w. Ou pa fè neglijans, ou bliye ou te manyen yon bagay oubyen ou te nan lari, e konsa lè w rive lakay ou fò w sonje pou lave men w, paske nenpòt bagay ou touche genyen mikwòb patou. E nan sans sa, nou kapab pwoteje nou kont mikwòb sa nou di ensalibite. Vwala, se la m te vle poze kesyon avèk ou. Ou konnen yo di Ayisyen pa pè mikwòb. Mikwòb pa touye Ayisyen. Kòman w kapab konseye kiwo yo avèk tout zanmi k ap swiv ou la jodi a? Nan pawòl sa yo souvan repete. M pa konn si w konn tande l. Bon, e nou tèlman fè fwotman avèk mikwòb la, nou di mikwòb la pa tiye nou, men l rive yon lè l ap fè dega. Se ankese l ap ankese, epi denkou, ou wè ou gen yon pwoblèm, yon difikilte, ebyen, mikwòb la kapab pwodui sa tou. Nan sans sa, ou dwe pran anpil prekosyon. Se byen. Alò, jan n kapab konstate l, zanmi ak tokay kiwo nou yo k ap swiv nou aktyèlman sou Radyo Tele Altagras avèk Mouvman Kiwo Ayiti, chèftèn nou ap ba nou anpil nòt la avèk kè kontan, avèk yon jwa ki ekstrèm. Li fè yon gwo tonton sakrifis ke pou li vini nan plato a la. Alò, chèftèn, èske yon jou petèt ou konn fè klinik mobil pou kiwo yo oubyen tou pou sosyete a etant dòt, kòm youn nan pratik ki gen espesyalman pou bay soutyen avèk yon seri de moun ki pa gen posiblite nan kesyon pou reponn avèk yon egzijans sante? Bon, nou pa konn rive fè l pèsonèlman, men lè yo fè apèl avèk nou, nou konn bay soutyen nou. Ok. Bon, se byen. Nou kwè ke antanke enfimyè, antanke yon moun k ap soutni sosyete a nan sitou nivo sante, ou te di nou lòt branch ke w te aprann, sa l te ye ankò? Nou di nou se pwofesè, nou se koutiryè. Vwala, nou pral tonbe nan pwofesè la. Donk, ou se yon ansenyant. Nan ki nivo ke w ap ansenye? Bon, nou nan fondamantal, nou gen senkyèm ane e sizyèm ane, setyèm e uityèm ane. E nou fè de travo manyèl, nou fè kouti, nou fè kwizin pou yo. Ou konn se pa yon metye ki fasil? Bon, menm si li pa fasil, men se yon metye ki bèl tou. Men li bèl. E tout sa nou reyalize avèk men nou, se de bòn choz e nou pran anpil feeling ladan. Egzakteman. Men, chèftèn, nou nan yon moman la, yon moman kriz, kote ke anpil pwofesyonèl yo ap kite peyi a. Donk, ke nou pa ka echape n de sitiyasyon sa a. E ki konsèy ou kapab bay yon kiwo oubyen tou nenpòt moun ki ap swiv emisyon sa a, ki swa te nan domèn sa a, ki ale, dizon, kite peyi a, nan men, m kapab di, timoun sa yo, e kote ke fason yo t ap ansenye yo a, yo te renmen fason sa a, epi vwala pwofesè la deside kite peyi a. Men kòman, ki konsèy ou kapab bay ni timoun k ap gade w yo la, kanmenm y ap kapab gen yon posiblite pou gade emisyon an, e ansanm avèk moun sa yo tou ki oblije kite peyi a pa rapò avèk sitiyasyon an? Sa mwen kapab di yo, menm si gen lòt ki ale, yo menm yo la, yo kapab toujou aprann, aprann byen, jis pou yo kapab transmèt avèk sa ki rete ansanm avèk yo a. Ok, donk, bon, an efè, nou tande, nou tande, e nou espere, kòm se pa nou tout ki prale, kanmenm. Non, nou tout p ap janm ale. Nou tout p ap ka ale. Alò, e menm si nou tout ta vle ale, men nou tout p ap ka ale. Non. Sa se klè. Chèftèn, yon lòt fwa, konsènan metye koutiryè la, anfèt, dizon, antanke koutiryè, e kòman ou ka esplike nou ki pasyon oubyen tou ki jan ou viv metye sa a lakay ou? Bon, m kapab di kouti la se zanmi m, se meyè zanmi mwen, paske lè mwen pa sòti, m p ap fè anyen nan kay la, m toujou monte sou machin nan pou m distrè m. E lè w ap pwodui pou konfeksyone yon vètman nan fason ou vle l, w ap kreye, e se yon bòn distraksyon li ye. Alò, kouti la, m kapab di ankò, se tout li ye pou mwen. Wi, e youn nan bagay m souvan wè nan sosyete nou an, nou wè ke moun ki pi aje yo renmen domèn sa anpil. Donk, yo chita lakay yo sou dodin yo, epi swa yo gon fil a egwi, y ap koud, oubyen tou yo sou machin yo tou, y ap koud. Donk, nou santi, sitou medam yo, e m panse se yon bèl domèn. Èske w koud pou kiwo deja? Oh, byen si, dè e dè e dè e dè milye de kiwo m koud pou yo. Paske depi m antre nan kiwo a, m pa t al aprann kouti la. Petèt se yon don Bondye fè m, m te kòmanse fè inifòm pou kiwo yo. Jis mwen gade kòman yo dekoupe. M gon monnonk mwen ki te konn koud, m gade kòman l fè, epi mwen eseye fè. Epi pou m kapab byen metrize l, konsa m fini pa ale lekòl. Men m koud pou anpil kiwo, anpil, anpil, anpil kiwo. Ok, donk n ap swiv jan ke lè m te di konsa, m se yon gwo towo, donk gwo moun bò kote m nan, donk anpil, anpil konesans. Alò, nou rete kwè, avan emisyon ta fini la, nou rete kwè kanmenm w ap pataje kèlke choz ase enpòtan pou ke kiwo kapab aprann davantaj pou yo egzèse. Èske ou fè fòmasyon pou yo sou kouti la tou? Wi, nou fè sa, sitou nan moman kan dete, e lè nou gen sesyon de fòmasyon pou kanaval, nou kreye sa. Menm si se yon bagay sèlman yo aprann, men nou fè sa. Sa k enterese, enterese, paske nou konnen jèn yo, se pa tèlman sa yo twò fokis aprann kouti la. Se kounye a kouti la vin gen plis valè nan peyi a, men lontan, yo pa t konn vle ale nan kouti, se kòmsi kouti se moun ki rete avèk moun, se moun ki pa al lekòl, non. Alò, kouti la, m kwè, se yon bon bagay li ye pou jèn yo ta aprann, Paske depi yo fè l byen, y ap pwodui e y ap fè anpil benefis sou li. Ok, e chèftèn, pandan w pale de kesyon de kouti lan, gen anpil moun, gen moun k ap wè e sa nan domèn nan, e nou pral petèt pataje yon ti konesans avèk yo. Èske e nou wè gen plizyè kategori, gen stilis, donk pafwa moun nan konn koud, oubyen tout moun nan di w konsa ke li pa yon koutirye oubyen tou pa yon koutirye, men se yon stilis. Donk, èske ou ka esplike nou tèm sa yo, yon ti kras, pou moun nan, pou telespektatè avèk telespektatris k ap swiv nou la, omwen yo ta gen yon ide sou sa? Ok, gen couture senp, gen haute couture, konsa tou gen stilis. Stilis la, se de moun ki fè modèl, yon modèl, de modèl, ki fè modèl pou moun, men yo pa konn koud, e yo kapab kreye modèl la tou, epi yo fè moun nan egzekite li. Alò, m kwè stilis la, li pa koud fòseman, e nou ka remake lè genyen ekspozisyon, gen defile de mòd, gen yon fason yo fè l. Epi, yo jwenn avèk moun ki ap koud la pou kapab egzekite sa yo menm yo santi a, sa yo kreye a. Alò, se sa. Se byen. Donk, m panse ke anpil telespektatè, telespektatris ap swiv nou la, yo aprann yon ti kras. Men, ann fè yon ti kout pye nan kiwo non. Ban nou pakou w, èske w nan kiwo depi a 0 ane oubyen a 25 an? Donk, esplike nou pakou w nan kiwo a. Mwen nan kiwo depi 1984. Mwen antre nan kiwo. E alepòk, m te nan seksyon dè Venko, nou konnen kiwo te gen lontan ak kiwo jodi a, se pa menm kategori de pèsòn nan, se te timoun ki lekòl, se te timoun ki te ret a moun, ki te nan kiwo a, paske lè yo rive nan yon klas, kiwo a vin twò minim pou yo. Alò, nan sans sa, mwen menm m te nan seksyon Venko. E m te chèf dekip, m te toujou rete la. E konsa, chèf de gwoup la li menm vin antre nan seminè pou l al fè pè, se te pè Max. Nou wete anpil chapo devan li. E li vin ale, epi gwoup la te vin an bès, konsa gen de dirijan tou ki vin lese gwoup la. Epi mwen menm ansanm avèk de twa lòt nou di, gwoup la pa ka kraze, ann kontinye sa nou te pran, n a mete l an aplikasyon. Gwoup la te fè 3 mwa kanpe. Epi pou yon kriswa, nou mande pèmisyon lekòl nou, n al fè rekritman. Epi konsa nou vini nou relanse gwoup la. E depi lò, nou nan gwoup la, n ap feraye. E nou pase tout etap seksyon yo. E nou pa t pase aspiran. Dizon, etap seksyon yo kòm dirijan, epi nou chèftèn 3 fwa. E konsa nou toujou la, nou ap feraye, nou te nan komite rejyonal kòm sekretè, komite dyosezen kòm sekretè, alepòk, Etzer, e nou te konn travay ansanm, Vernet, hein, mon fiston yo, nou te konn travay ansanm. E de la, m vin al bay yon kout men nan biwo nasyonal nan komite fòmasyon, epòk Pè Gi te la, Fritznel, ki pran devan. Epi, nou toujou la, nou ap feraye. Bon, pa la swit, mouvman an te vin gen yon pwoblèm o nivo Konsèy Nasyonal la, konak. E konsa, desizyon te vin pran pou mesye dam sa yo te fon kanpe, epi pou yo te relanse, sitou nan nivo biwo nasyonal. Dizon biwo nasyonal yo t ap relanse. E konsa, Pè Max te vin mande m pou m te bay yon kout men nan biwo a ansanm avèk Pè Kakolo Béa, ki se yon omonye ki te vrèman djanm nan mouvman an, te bay tout li menm pou mouvman an, pou jèn yo. E konsa, nou la, nou la, nou la, 2 zan aprè, piske se enfimyè mwen ye. Mwen te vin gen yon travay pou m ale nan yon lekòl kòm enfimri, nan enfimri. Epi, pè a di, men Alexandra, w pa ka ale. Si w ale, e mwen menm. Paske pa t gen moun vre nan biwo a, paske tout moun yo ki te ale. Epi konsa, m di, mon père, fò m al travay. Epi li di, ou pa bezwen ale, ou mèt rete avèk nou. Bon, kòm Kiwo pa konn bay manti, m te bay yon manti pou travay la, m di, m gen yon paran m ki malad, se mwen ki pou rete ansanm avèk li. Dezole, m p ap ka vin travay ankò, e yon lòt fwa. Se jis pou m te kapab rete e bay koutmen nan biwo a. E konsa, nou travay pandan 3 zan. Epi pa la swit, mwen vin sekretè egzekitif e nan yon eleksyon ki te fèt. Epi nou la, nou la, nou la, nou la. Konsa, pè Kakolo vin ale, pè Jisten vin vini, nou t ap travay ansanm. Epi, manda m te vin bout, men malerezman, pa t gen moun nan nivo biwo a ki te vle pran pòs la. Epi m te di, bon, pa gen pwoblèm, jiskaske nou fè eleksyon, gen moun, m ka toujou bay tan mwen e pou travay la kapab kontinye. E konsa m te vin fè 2 zan, epi apre 2 zan, eleksyon te vin fèt. Ebyen konsa nou te vin kite biwo a e nou te pase kòn nan a yon lòt moun nan nivo biwo a. Se te kiyès? Se Se Clotilde, se sa? Clotilde. Mèsi, se Clotilde. Se Clotilde. Alò, e travay la, m si e sèten li te kontinye li. E, men malerezman, se konsa. Malerezman, li menm tou deplase, li vin deplase, wi, li vin deplase. Men nou toujou rete Kiwo. Depi lò, m rete nan nivo lokal, m pa ale nan dyosèz la, m pa ale nan biwo a, m rete sèlman lakay mwen. E paske m pa t Kiwo pou biwo nasyonal, men m te Kiwo kòmsadwa. M toujou rete Kiwo e san nan venn mwen. Bon. Bon, an efè, gen koze toujou. N ap vini. Alò, e zanmi telespektatè, telespektatris yo, nou wè kòman bagay la bèl, kòman lè w ap eksplike Kiwo, 1 minit, 2 minit pa ase. E tèlman gwo madanm nan, donk gwo moun nan bò kote m nan, li gen chay sou do l, mwen menm, e chèftèn, si w pèmèt mwen, e mwen salye Pè Gi, ki se te yon gwo potorik gason nan tèt mouvman antanke omonye nasyonal ke anpil moun konnen. E n ap pase pran Pè Kakolo ki make mouvman an tou, Pè Jisten ki make l, e aktyèl pè nou ki se Pè Elize BRD, donk ki aktyèlman nan tèt mouvman an. E n ap salye sekretè egzekitif nou ki te pran kòn nan nan men, dizon aprè Clotilde ki se Edner Lubin, donk yon enfatigab, nou salye w chèf. E nou salye tout ansyen responsab yo, kòm ou sot site non talè a, mon fiston, mesye Vernet, ki toujou ap bay soutyen pa l, e Fritzner, regrete memwa, e anpil lòt tou ki ap swiv nou la, swa nan dyaspora oubyen tou ki nan peyi a. Alò, chèftèn, avan nou pran premye poz lan, èske ou ka di nou kisa ki te make w negativman? N ap kòmanse a negatif la. Nan Kiwo, sou pakou w, depi lè w te antre a jiskaske kounye a la w sou plato a. Sa ki make mwen, li rete yon viris, nou pa konn sa k ap travèse. Se mouvman kote ou pa janm vrèman jwenn yon swivi ki fèt. Desizyon yo pa janm rive egzekite, m kapab di, prèske nan tout ògàn nan, soti nan gwoup la rive nan konak la, ou fin pran yon desizyon, yo pa al pataje desizyon an, toujou gon rekòmanse, rekòmanse, sitou avèk fòmasyon Kiwo a, stil Kiwo a, ki vrèman depaman, epi yo pa respekte gran prensip la. Se vrèman deriv, sitou lè gen rankont avèk tout kiwo yo, e ou wè gen depaman mouvman avèk sitou 63 zan, ou wè liy nan pa respekte vrèman. Li pa respekte. Sitou avèk jèn kiwo sa yo nou gen kounye a, ki vle mache nan yon stil ki diferan. Alò, sa se de choz negativ. Epi sa ki pi negativ pou mwen, ki rete yon pwen dentèwogasyon, se fason m te kite Biwo Nasyonal Kiwo. Se li menm ki, bon, m pa bezwen di kòman, Okenn pwoblèm. Donk, men se ki rete make m. Depi lò, m pa janm desann nan biwo nasyonal la. Se pa ògèy, men m pa gon fòs vrèman pou m desann aprè yon tèl sèvis, m pa bezwen elòj, men omwen gen yon fason yon moun kapab apresye sèvis ou. Ok. Donk, chèftèn, e jan w sot di talè a, pèmèt mwen di telespektatè avèk telespektatris, espesyalman kiwo yo k ap gade nou la, se youn nan objektif ekip Ann Pale Kiwo a. Se pa rapò avèk anpil deriv, anpil lòt bagay ke kiwo yo menm yo pèdi. Kote ke li difisil pou yon manm andedan komite fòmasyon al fè yon fòmasyon nan dyosèz Gonayiv, nan dyosèz Jakmèl, pou al pataje yon seri de bagay ki ase enpòtan pou aprann nou respekte gran prensip lan ki se fòs nou. Medya yo pi fasil pèmèt mesaj lan pase. Se rezon sa ki fè ke ekip Ann Pale Kiwo a yo menm, yo tyen aske yo fòme nou, yo distrè nou, yo ba nou tout sa ki nesesè pou ke nou menm nou kapab fè kiwo a inifòm jan nou bezwen l lan. Kiwo a kapab inifòm se lè ou menm ki nan gwoup lokal yo, ou respekte gran prensip la. Se lè ou menm ki nan rejyon an, ou respekte gran prensip la. Se lè ou menm ki nan dyosèz lan tou, ou respekte gran prensip la. Konsa w ap bay ankourajman avèk yon seri de gran, m kapab di gran, lontan, ki te chita, ki te redije tout prensip sa yo. Se paske yo te wè mouvman an li menm li prale sou yon bòn pant ki koz yo te aksepte bay tan yo, enèji yo, pou te kapab ekri tout prensip sa yo. Nou rete kwè ke kèlkeswa chanjman k ap fèt andedan mouvman an, se nan konak la pou l pase. Donk, depi ke li pa ekri nan gran prensip lan, se ke sa li menm ou hors prensip. Donk, se youn nan rezon ki koz ekip Ann Pale Kiwo a li la pou l sèvi nou, pou l kapab transmèt mesaj sa yo pi fasil pou nou. Alò, chèftèn, nou pase nan pozitif la kounye a. E kisa ki make w de fason pozitif? Bon, sa ki pozitif, se familyarizasyon mouvman an. Ou mèt tande chirepit ki gen nan mouvman an, men nou familyarize nou. Youn ap manje avèk lòt. Nou gen kè kontan lè youn rankontre lòt. Nou pa santi nou te ka al lakay nou. Sitou lè nou nan kan, nou santi s on lòt famiy, nou bliye famiy natal nou. Alò, se de choz ki rete markant pou nou. Epi sitou lè gen mach pou ap gade kiwo yo fè santi yo la, yo se fòs legliz la, yo se fòs peyi a. Sa vrèman fè nou kontan anpil. Avèk anpil lòt bagay ankò. Ke n ap gen pou n di talè. Alò, mezanmi, ou menm k ap gade nou kounye a, pa bliye pi bon fason ke w kapab ankouraje travay sa ekip Ann Pale Kiwo ap fè an, se like, abòne epi pataje. Paske se mwayen sa ki pi fasil pou kapab ede nou, ou menm ki apresye travay sa. Nou pral pran yon kout poz e n ap retounen talè. Pa bliye se emisyon Pale Kiwo Pale ki lakay ou la. Ou fin pran ti chèz ba w, ou fin goute nou, ou fin gade nou. N ap pran yon ti poz tou piti, n ap retounen talè konsa pou ke nou kapab kontinye ansanm avèk gwo bagay ke n gen pou n di. Sa poko anyen de sa n sot wè talè a. Donk chèftèn nan gen anpil bagay pou l pataje avèk nou talè. N ap pran yon ti poz, n ap retounen talè konsa. Zanmi Kiwo, tokay Kiwo, alawonnbadè nan kat kwen peyi a, ankò nou vini nan dezyèm pati emisyon Kiwo Pale ki antre lakay ou pou premye soti l. Pa bliye nou sou paj Facebook ak YouTube Mouvman Kiwo Ayiti ak Télé Altagras. Jodi a, jan n kapab remake l, nou te gen avèk nou, donk nou gen avèk nou e n ap kontinye gen avèk nou paske menm si l kite plato a, l ap toujou rete nan lespri nou paske sa ke l sot di nou talè a, yo toujou make nou. Chèftèn Alexandra. Alò, jodi a, jan w sot pale anpil, ou sot dyaloge avèk nou, ou sot eksplike nou anpil bagay konsènan gwoup avèk eksperyans ou fè andedan mouvman an, swa nan nivo gwoup lokal lan oubyen tou nan rejyon avèk dyosèz oubyen nan nivo nasyonal. Kounye a la, nou pral rete nan gwoup la. Se konbyen tan gwoup lakay ou genyen depi ke li egziste? Bon, gwoup lakay mwen, li te pran nesans 9 novanm 1969. Se sè Marie Régis avèk Pè Roger Katabwa ki te fonde gwoup la. Alò, nou sot fete 54 an. Nou an preparasyon pou 55 an. Nan gwoup la, nou genyen kò dirijan an, ki gen 7 dirijan ki aktif, plis nou gen 5 stajyè. Epi nou gen 85 manm ki aktif, yon trantèn ki pasif. Nou gen komite paran, epi nou gen komite ansyen kiwo yo, ke yo menm yo di yo pa ansyen kiwo, men yo bay tèt yo club des anciens pito. Kiwo pou lavi. Wè. Wi, alò se konsa gwoup la konstitye. Ok, e ou di nou gwoup la genyen 89 manm? 85 manm aktif, plis yon trantèn pasif. Ok, men ou sot di nou talè pa rapò avèk kantite de dirijan ki gen la, èske nou pa gen dirijan la ke nou, ki vwayaje nan sitou pwogram aktyèl la? Wi, nou gen youn ki ale, epi gen ki te gentan ale deja, men pou le moman nou gen 7 plis 5 stajyè e trè byento ki gen pou vin dirijan. Ou di nou sot fete 54 an? Wi, 54 an. 54 an. Se ki dat egzakteman fondasyon gwoup la? 9 novanm. Se 9 novanm. Donk, sa vle di 9 novanm ki sot pase a, nou sot fete 54 an. 54 an. Se konbyen manm ki te fete avèk nou? Bon, nou te gen anviwon yon 150. E jan mwen di w, nou genyen pasif, nou gen aktif, nou genyen ki rete atache, ki, ou konnen, jèn nan li menm lè l rive yon lè, li ka fè chwa li, men li toujou rete atache avèk gwoup la. Alò nou gen ansyen yo, kit sa ki isit, kit sa ki lòt bò, yo toujou rete atache ansanm avèk nou e nou fòme de gwoup jis pou nou kapab kontinye dyaloge avèk yo e mande yo de konsèy tou pou bòn mach gwoup la. Men èske genyen nan moun ki te fonde gwoup la ki la toujou? Non, yo pa la non. Yo desede. Yo desede. Donk, regrete memwa. Donk, ou menm, kounye a la, ou di nou se depi 1994 ke w te antre nan gwoup la. Wi. Vwala. Men, eksplike nou kòman sa ye. 1984. 84? Wi, 84. Se dat fondasyon an? Non, mwen te antre nan gwoup la nan lane 1984. Konbyen tan ou gen la kounye a? Bon, de 84 a 2023, sa fè anpil. Ah, sa fè anpil. Bon, wi, bon, nou pa vle al fè matematik la la pou n pa. Ok, alò, e jan w eksplike nou deja, gwoup la, nou pral fete 55 an, e nou lanse l deja nan 9 novanm lan, si m pa twonpe m. Wi, nou te lanse li nan dènyè mès nou te genyen an. Men kisa nou genyen kòm aktivite an prelid la? Bon, pou le moman, nou poko reyini, se dimanch si Dye ve n ap genyen pou nou reyini pou nou kapab fè pwogram anyèl la. Paske se aprè fèt Kriswa, nou toujou chita pou pwogram anyèl la. Nou si e sèten n ap fè nou pa de grand aktivite n ap genyen pou 55 an an. Egzakteman. Men ban m tou bay mesaj la avèk tokay k ap gade nou la. Talè m sot di konsa ke nou sot di se wè ke nou wè fèt la. Donk nou oblije di l piblik pou tout tokay k ap gade nou. Ekip Ann Pale Kiwo a disponib pou tout gwoup lokal ki ap fete anivèsè yo. Kèlkeswa ou te nan kèlkeswa dyosèz lan, nou disponib. Sa kapab rive, nou kapab pa ka deplase akoz de sitiyasyon peyi a, men nou disponib pou nenpòt gwoup k ap fete. N ap sèlman fè yon sèl bagay ki se ekri biwo nasyonal, espesyalman sekretè egzekitif la, nou kapab adrese yon lèt avèk biwo nasyonal, e yo menm y ap fè nou jwenn li, e nou menm nou kapab deplase pou n al kouvri evenman sila. Oubyen tou, si toutfwa ke n pa ka deplase, n ap mande w, ou kapab voye foto avèk videyo pou nou, pou n kapab pataje sou paj Mouvman Kiwo Ayiti. Konsa, anpil lòt tokay nou kapab remake kòman nou menm nou t ap fete e bèl fèt lakay nou, swa 54 an, swa 60 an, swa 20 an, et tant d'autres. Donk, mesaj lan pase avèk nou chak. Alò, e chèftèn, ou di nou poko gen aktivite vrèman pou 55 an? Non, paske se dimanch, si Dye ve, n ap gen pou nou rankontre avèk kò dirijan an nan yon joune de travay pou nou kapab kòmanse fè pwogram anyèl la. Eksplike nou kòman eksperyans lan ye egzakteman anndan gwoup lan, donk espesyalman pou dirijan yo. Èske tout dirijan yo gen menm laj? Lè m di menm laj lan, nan laj pa w, èske nan menm dat lan ke yo te rantre? Oubyen tou èske gen ti jèn, lè m di ti jèn nan, timoun, anfèt jèn ki nan 18 an oubyen tou 19 an ki antanke dirijan oubyen dirijant, kòman amoni an li menm li ye antre nou pou gwoup la? Bon, nou kapab di ke nan nivo gwoup la, se mwen menm ki pli grann, e se mwen ki pli ansyen ansanm avèk yon lòt. Men nan kò dirijan, laj yo varye. Gen de jèn tou, paske nou menm nou la pou nou kapab akonpanye jèn yo, paske nou pa la etènèlman. E konsa, chak moun gen tranch daj pa yo, gen jèn, gen jèn, gen mesye marye, madan marye, gen ki nan fakilte tou, gen ki ap travay nan kò dirijan. Ok. Sa vle di se yon kò dirijan ki rich. Wi, fò soupir. Bon wi, se yon kò dirijan ki rich paske se anpil pwofesyonèl. E chèftèn, nan fondasyon gwoup la, èske ou gen yon ti istwa de li? Donk ou ta esplike nou petèt, ou ta pataje avèk Kiwo yo, èske se yon pè ki te fonde nou? Bon, m raple m ou te pale nou de pè a talè a. Donk èske ou ka petèt fè yon ti pale nou de fondasyon gwoup la? Bon, nou kapab di gwoup la, li te fonde, jan nou te di, 9 novanm 1969. Se yon mè ki nan kongregasyon Filles de Marie ki te fonde gwoup la ansanm avèk Pè Roger Katabwa, li menm ki te vikè nan pawas la. E kòman yo te fonde gwoup la? Se enskripsyon yo te fè nan lekòl, epi yo rekrite timoun yo, yo ba yo fòmasyon, jwe ansanm avèk yo, jiskaske gwoup la vin pran chè, epi li arive nan moman sa a. Nou konnen gwoup la se yon lekòl li ye, gen anpil dirijan, anpil timoun ki pase ladan. Ebyen, li toujou rete yon eritaj pou sila yo ki la e ki gen pou vini ankò. Vwala, nou nan moman kriz depi plis pase 5 an, si m pa twonpe m, bon, prèske 10 an menm depi nou pa ka al fè kan. Pataje yon ti eksperyans avèk yo yo nan sòti nou al fè kan, swa an pwovens, anfèt, oubyen tou nan kapital la. E pataje yon ti eksperyans kan avèk yo non. Bon, si yon moun nan kiwo, ou poko pataje, patisipe nan kan, se kòmsi w poko kiwo, paske se nan kan ou pral fè pi gwo eksperyans lan. Ou pral plis familyarize w, yo pral wè defo w, yo pral pran plezi ansanm avèk ou. Se la ou pral vin santi vrèman enpòtans kiwo a. Lè nou dòmi, nou manje ansanm, nou jwe ansanm, e lè sa nou vin plis familyarize. E aprè yon kan, gwoup la se de bagay. Se swa l kraze oubyen gwoup la an flèch. Kraze, sa pral depan de ki mòd de fonksyonman kan an, kisa timoun nan te jwenn, paske kan li bezwen defoulman, li bezwen manje tou. Si w mennen timoun nan al nan kan, se soufri l al soufri, m si e sèten, gwoup la ap kraze. Si dirijan an li menm li konnen se plezi l pral pran nan kan an, gwoup la ap kraze. Men si tout bagay pase byen, lè sa timoun yo vin plis solidè epi yo plis renmen gwoup la, konsa y ap mennen dòt jèn vin patisipe nan gwoup la. E m kwè yon kan se pi gran aktivite apre mès fèt gwoup la ki genyen. Èske w pran farin deja? Bon, lakay nou, nou swanye ble moun nan. Paske se fòmasyon nou ap fè. Nou pa ka al bay moun nan farin nan, epi pou moun nan, se lopital li prale. Paske le pli souvan, jèn yo, si yo pa metrize yo, yo ka voye farin nan tonbe nan zye timoun nan, epi vin ba nou pwoblèm. Non. Gen jan nou fè ble a. Tankou? Tankou? Tankou, si l ap dòmi dan la sware, yo kapab mare l. Yo ka ba l pat, men yo chwazi kote pou yo ba l pat la. Paske ni zye, ni nen, ni zòrèy, sa pa pou ou. Paske li vrèman danjere. Yo ka mete pat lan tèt li, yo ka mete pat la nan tout pye l, nan tout bra l, nan figi l gon jan. Alò, ble a, gen de fason nou wè yo fè l nan lòt gwoup kiwo yo, nou pa apresye sa. M sonje gon lè kiwo a te fè yon kan kote te genyen gwoup kiwo Sen Jozèf nan menm lokal la ansanm avèk nou. Epi, dan la sware, yo te wè, men yo ta prale avan nou. Yo wè jan y ap ble timoun yo. Kounye a, yo menm yo di, gade jan yo fè, epi nou menm menm, yo pa vle nou fè l. E konsa, dan la sware pa nou an, dènye jou a, yo al eseye fè l, menm jan kiwo Sen Jozèf te fè l. Malchans, se yon dirijan yo pran. E sa te pase mal. Paske se vre nou ap detann nou, men nou pa vle rive nan yon faz pou moun nan fache. E sa te vrèman di, dirijan an te vrèman fache fason yo te rive fè l la. Alò, ble a bon, men gen jan pou nou fè l. Ah wi, mwen m sonje, m ka pataje yon ti eksperyans tou. M sonje lè ke mwen te ale nan, an fèt, nan yon bivwak pandan ke mwen te nan dyosèz Gonayiv, ke m panse anpil moun konnen ke egzakteman m soti nan kiwo pawas Senmak, e dizon pawas Fleranso nan Senmak. Donk premye eksperyans mwen lè m t ap vin isit, m sonje se lakay ou m t ale, aprè sa m t al Sentantwàn, epi m t ap gade ki posiblite ki genyen. Sa k fè m pa t al lakay ou se paske l te twò lwen. Donk mwen te rete sou Lali e m te santi Sentantwàn te pi pre m. Donk m te gen de objektif sa yo. Alò, lè mwen nan bivwak la, e gen yon dirijan ki mete sòs pwa, legim, Manje yo t ap ba ou. Epi dlo ke yo te netwaye chodyè a anndan soulye m. An efè, se ekstaz nan, se te yon bèl eksperyans. Bon, m ka toujou di, se dirijan Watson, ke anpil moun konnen nan dyosèz Gonayiv, ou konnen tou. Donk, se Watson. Donk, e, nan moman sa, demen maten, se te mès. M oblije mete soulye a nan pye m avèk tout, oubyen m retire tout sa k ladan l yo, m oblije mete l tou mouye a, m ale nan mès la. Donk, sa ki vin rive, se ke, e jan w sot di a, chèf, se trè enpòtan. Donk, gen de fason pou nou fè bagay yo, dèfwa, e nou konn fè l pou ke moun nan pa fache, oubyen tou gen de kiwo tou, nou p ap ekate n de sa, ki pran plezi a lè moun nan fache. E gen ki pran plezi pou ke li fè w fache, epi vwala, aprè sa nou antann nou. Donk gen sa, e jan nou kapab di l ke nou p ap ekate n de posiblite an, donk gen anpil kiwo n ap gade vrèman vre jan w sot di an, chak gwoup lokal yo nou sipoze respekte sa, menm si ke nou gen yon mouvman nan nivo nasyonal, men chak gwoup lokal yo gon fason yo menm yo kapab fonksyone. Donk, m panse gran prensip lan di l, genyen, e m kab di des règlements internes ke gwoup la genyen lakay li ke pèsòn pa kapab retire de li. Menm si ke n gon, e m kab di yon inifòmite lakay nou, si m pa twonpe m, gen anpil moun k ap di ke sitou, m konnen m fè eksperyans an pwovens lan, gen de ki yo ka di, ok, ou Petyonvil, ki ou zuzu. Wi, yo di nou sa. Bon, vwala. W ap jwenn sa, men nou respekte l. Nou respekte l paske chak gwoup genyen reyalite pa yo. Paske ou kapab sezi wè, gen yon gwoup ke w rive, timoun nan se yon bèl soulye ke l gen nan pye l, se yon bèl bagay ke l gen nan pye l, li chwazi mete yon bèl kwafi ki p ap deranje e gran prensip lan, lè n di yon kwafi natirèl, nòmal. Epi w ap wè gen de kiwo tou, lè w rive an pwovens oubyen tou kèlkeswa kote a, menm nan Pòtoprens lan tou, jan w sot di talè a, gon seri de kiwo, si toutfwa ke se nan lari an ke l te ye, Depi w wè l kapab mete inifòm nan nenpòt ki fason. Donk kounye a la, devwa, se devwa chak grenn dirijan ki ap dirije gwoup sa pou ke yo kapab tikras, tikras, tikras mete kiwo sa sou bòn direksyon paske se te travay sa ke Pè Joseph Alman te fè, ke l te pran ti jèn yo nan lari an, ke l te ba yo direksyon sa, ki fè jodi an mwen menm ansanm avèk ou kapab gen chans benefisye bèl avantaj sa. Donk, jan w sot di talè a sou kesyon de gwoup lokal lan, donk dizon lakay ou, eksperyans ke w sot fè nan kan, donk ou fè nan kan, men kòman w ap santi, kòman w santi w depi 10 an, si m pa twonpe m, ke pa janm gen kan? Èske gwoup la li fè kan e lokal, jan yo souvan di an, li mete timoun yo lakay, nan lokalite kote yo konn fonksyone, epi nou fè yon de twa jou avèk yo? Kòman nou viv eksperyans yo menm? Bon, nou kapab di ke se pi gwo kou gwoup la pran, sitou chak fwa lè a rive, timoun nan wè li p ap deplase pou li al fè eksperyans lan kan an, sa vrèman chokan. Men nou menm dirijan yo, nou pa kite yo lakay yo, nou aranje nou, nou fè kan sur place. Nou pa dòmi, kote chak jou yo vini, nou, yo manje, yo jwe, sa n gen pou n fè a nou fè l, men sof yo pa dòmi. Men feeling nan se dòmi an. Paske yo di w lè yo kite lakay la, e s on repo y al pran l, menm si y al travay pafwa. S on repo, alò rete lakay la p ap fè yo byen. Bon, pa gen lechwa, nou oblije aksepte, men kanmenm nou toujou fè yon ti aktivite pou nou kapab kenbe yo, paske pa gen pwovens pou yo ale. E gen ki pa menm gen pwovens, se Petyonvil yo fèt, e se gwoup la ki konn ede yo al fè dekouvèt la, men sa pa fèt. Alò, se vrèman di pou jèn yo, lè yo wè yo bezwen epanouyi yo, epi yo jwenn obstak. Egzakteman, chèf, jan w sot di l talè a, mwen voye yon gwo kout chapo pou responsab kiwo nan achidyosèz Pòtoprens, pou kouraj yo. Avèk yon sitiyasyon ki si difisil pou mete plis pase 2000 jèn deyò e pou soti nan pawas yo, se pa yon mens afè. E nou di mèsi avèk achevèk la tou, pou lanmou ke l montre li genyen pou Kiwo, e li montre l e li genyen l lakay li tou, ki se Kiwo nan san. Donk achevèk, Kiwo pa gen mo pou l di w mèsi pou fason ke w montre e travay ke w ap fè andedan legliz la. Donk enpòtans ke w bay non sèlman Kiwo, li di sa, li te pase nan plizyè lòt gwoup jèn, nan plizyè lòt mouvman jèn ke nou salye yo ki se, si nou pa twonpe n, se MEJ, Skout, yon seri de lòt mouvman jèn andedan legliz lan k ap bay sèvis, k ap ankadre jèn yo pou ke yo menm yo pa al fè sa k pa sa, jan mo a di an. Donk, Imajine w, 2000 jèn, plis ke pase 2000 jèn te sou Dèlma dimanch lan. Yon bagay anpil moun pa t panse ki te kapab fèt. E mesye, mèsi. Pè Colin, yon nèg ki gen anpil foug, yon pè ki gen anpil foug. Felisitasyon avèk tout ekip ou. E Ramon, pou m site sa yo, avèk Nicolas, avèk Lesly, avèk Montilus, e tout lòt ekip lan tou, tout moun ki ap ba ou bourad andedan KDK. E non sèlman Pòtoprens, men n ap gade tout dyosèz yo. Se pa yon bagay ki fasil. E sitou nan moman an la, n ap gade gen anpil gwoup ki pa genyen ensiy, ki pa gen kòdon, ki pa gen anpil lòt bagay. Men ki pran ris lan, gen anpil ladan yo ki pran ris lan, ki antre Pòtoprens, vin chèche òneman sa yo. Donk se a felisite, e se youn nan rezon ekip Ann Pale Kiwo a te fè dènye moman nou te di, nenpòt jan sa ye, n ap fete. E se vre, se pa paske nou pa sonje sila yo tou, anpil gwoup depi kèlke zane, Matisan, Onavil, yon seri de lòt gwoup pa ka fete, se pa paske nou pa sonje yo, nou sonje yo. Men ti sa yo ki rete a, nou pa vle pèdi yo tout. Donk nou te fè yon mwayen pou nou te kapab sansibilize yo e jiskaske jodi a nou kapab toujou sèvi l kòm temwanyaj ke mouvman Kiwo Ayiti se yon mouvman referans andedan peyi a pa rapò avèk jèn, k ap bay jèn fòmasyon. Deja mesye yon gwo kout chapo, yon gwo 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 kout chapo pou chak komite dyosezen andedan peyi an k ap travay pou kenbe jèn sa yo. Malgre sitiyasyon difisil, m pa bezwen detaye non, men malgre sitiyasyon difisil, men yo kenbe. Mesye bravo, bravo, e chak grenn dirijan yo. Alò, chèftèn, e nou pral pran dènye, anfèt, dizon, e avan dènye poz, e talè konsa n ap pran yon ti bagay tou piti. Ou te pase nan Biwo Nasyonal, ou te ekri atik, ou te ekri plizyè lòt bagay. M pa konnen si se yon chan oubyen yon dans, kanmenm nan fen emisyon an, w ap pote pou moun yo, pou yo kapab amize yo, paske pa gen Kiwo san animasyon. Donk, n ap pran dezyèm poz lan, n ap tounen toutalè. Pa bliye, abòne, like, pataje emisyon sa a. E non sèlman emisyon an, donk tout lòt aktivite k ap fèt sou chèn nan. Pa bliye ou sou Radyo Tele Altagras avèk Mouvman Kiwo Ayiti. N ap wè talè konsa. Zanmi tokay Kiwo nan tout peyi a, nan peyi etranje, k ap swiv nou sou Tele Altagras avèk Mouvman Kiwo Ayiti. Nou rive nan dènye pati emisyon Kiwo Pale. Jodi a, jan nou kapab remake l, nou gen avèk nou chèftèn Kiwo pawas Sen Pyè Petyonvil nan achidyosèz Pòtoprens, ki se chèftèn Alexandra, ki sot esplike nou eksperyans li e anpil lòt bagay ke li menm li viv andedan mouvman an e nan vi pwofesyonèl li tou. Donk, nou rive nan dènye pati an pou ke nou kapab viv yon lòt pati ki ase enteresan. Nou te anonse talè a, men se nan fen an n ap bay li, ki se yon ti chan. Chèftèn nan pral aprann nou talè konsa. Alò, chèftèn, jan nou sot pale talè a sou kesyon kiwo espesyalman. Dènye, si m pa twonpe m, dènye resansman ki te fèt lan, nou te gen apeprè 60 mil jèn. Si m pa twonpe m, men m pa sonje egzakteman dat la, men sa gen 10 an de sa. Donk, nou te gen 60 mil jèn. 60 mil jèn ke n ap fòme depi 63 lane andedan peyi Dayiti. Pa rapò avèk eksperyans ou, paske nou tout gen pou n pase, lontan se te Mesye Brismon, Chèf Brismon, Katoni, e Etyèn, e Edner, ou ka ede m sot site tout? Jocelyne. Jocelyne. Oh, Jocelyne. Mezanmi. Jocelyne, e Benzales, e nou gen toujou Barbara, genyen Claudinette, gen anpil lòt tou, gen anpil lòt toujou. San n pa bliye Ronald, non. Moun sa yo ki t ap fè anpil travay, e Pascal tou, anpil lòt. Donk, se pa bliye n bliye lòt yo, men mezanmi, nou sonje travay ke n t ap fè jounen jodi an, akoz de aktivite nou pa pèmèt ke n kapab transmèt fòmasyon e tan dot lòt bagay k ap ede jèn yo. Men kote nou ye a, nou konnen se kiwo nan san, kiwo nan venn ke nou ye. Alò, jodi an, chèftèn, jiskaprezan, ou kite mesye w, kite pitit ou, kite yon seri de lòt fanmi, donk pou bay sèvis ou andedan kiwo a. Kesyon m t ap renmen poze w, kòman w wè, kòman w viv oubyen tou kòman w panse, oubyen tou kisa w ta swete, donk tout sa yo se ansanm de kesyon nan 5 an ankò pou kiwo yo, kijan w wè mouvman an avèk sitou sitiyasyon ke n ap rankontre a la? Yon bèl kesyon. Mèsi. Alò, pou nou gen yon mouvman kiwo ki toujou rete dyanm, fèm, nou pa bezwen lòt bagay ke ankadreman. Si nou ankadre mouvman an, ankadre timoun yo, ankadre jèn yo, nou sur e sèten, yo menm ki ap grandi, mouvman an ap pran yon lòt elan. Alò, ankadreman an, li ap sòti, puiske se nan legliz la nou ye, nan gwoup lokal yo. Paske gen de pawas, se yo ki ap fonksyone pou kont yo. Yo pa jwenn yon moun ap voye je sou yo. Petèt se lè yo gen bezwen yo, yo fè apèl avèk yo. Men si yo vizite yo, chita pale avèk yo, konn bezwen yo, nou sur e sèten jèn nan li menm ap santi vrèman li ankadre. Pa egzanp, yon timoun, li wè yon pè pase vin salye gwoup la. Lè l rive lakay li, l ap di, manman, pè a te pase vin salye nou wi. Li santi li kontan, li fyè paske pè a gen je sou li. Pè a la pou fè yon ti pale avèk li. Se vre, pa gen tan, men yo kapab toujou kreye yon ti tan. Epi tou, Jèn nou te genyen yè yo, se pa yo nou genyen jodi a. Jèn sa yo trè demande. Sètadi, jèn nan li menm li p ap vin chita tout lajounen, l ap vin jwe. Li p ap vin chita tout lajounen, ou bezwen sèvis li. Li menm fò l wè sèvis la, yon bagay an retou. Pa egzanp, li bezwen pou pè a li menm, li ta chèche yon travay pou li, fè l jwenn yon travay. Li ta renmen, si gen yon bagay ki ap fèt, se pa yon sèl kalite de pèsòn yo ap chwazi, men li menm tou, li kapab. Si gen yon bagay k ap fèt nan legliz la, kote yo menm yo kapab fè l, yo pa bezwen al pran moun deyò, kote yo menm yo kapab fè l. Alò nou wè ankadreman li vrèman enpòtan pou timoun nan pou l pa dekouraje. Sinon, l ap kite gwoup la, l ap wè se pati pou l pati pou l al chèche lavi miyò. Egzakteman, chèftèn ou di yon gwo, gwo, gwo bout pawòl paske e si jounen jodi an nou rive benefisye yon seri de avantaj oubyen tou nou bay tèt nou yon liy se paske avan nou te gentan jwenn yon kòmansman dizon yo te gentan trase chemen an pou nou. Men devwa nou tout ki la tou se pou nou kapab trase chimen an pou lòt sa yo k ap vini an nan 5 an. Alò, jan w sot di talè a sou kesyon de reyalite legliz lan pa rapò avèk chak jèn yo. Donk enpòtans ankadreman ke kiwo yo ta sipoze jwenn bò kote swa klèje pawasyal lan e tant d'autres akonpanyatè donk gwoup la. E nou p ap echape n de kesyon sa, si n pa twonpe n ke ou petèt kapab tande l, gen anpil gwoup k ap di ke y ap soufri de fason y ap fonksyone andedan pawas la, swa pè a pa renmen yo, swa pè a pa renmen kiwo. E kòman w konprann reyalite sa? Bon, le pli souvan, si pè a pa t fè eksperyans avèk kiwo, se te mèj li te ye. Je l ap plis kale sou mèj ke kiwo. Nou konnen kiwo trè jalou. On ti etensèl ou reflete sou li ap ede l. Men si w fè kòmsi ou pa rekonèt li, se a on sèl gwoup w ap ankadre, se nòmal y ap fè jalouzi. Alò, nou konnen kiwo a li menm, li toujou prè, nenpòt lè yo rele l, li la. Men si gen de lè jèn nan li menm li bezwen pè a, epi pè a bliye egzistans, se nòmal, ap genyen ti jalouzi sa yo. Bon wi, men sa k konn rive tou, se ke, jan w sot di talè a, pwoblèm jalouzi an, dèfwa, e se konpreyansyon de, m kab di, de gwoup lan, paske si toutfwa ke pè a li menm li pa t kiwo, gon seri de prensip, gon seri de bagay ke gwoup la li menm li gen lakay li, l ap difisil pou l konprann yo. Men nou p ap echape tou ke nòmalman nou gon legliz ki inivèsèl. Donk sa vle di ke si toutfwa nou remake jan de difikilte sa yo, mwen menm nan dyosèz mwen, donk e dizon e lè m te Gonayiv, e gen anpil gwoup ki te konn ap plenyen de sa, de fonksyon yon seri de pè avèk gwoup la. Men, pèmèt mwen fè yon ti ajoute pou ou tou. Donk, dèfwa li konn pa sèlman de reyalite a, men gon lòt bagay ki trè enpòtan ki se konpreyansyon gwoup la avèk pè a. Paske, jan yo souvan di, ke kiwo wondon mon. Donk, pawòl sa a, paske pa bliye, yon pè ret yon pè. Donk, aprè 15 an detid oubyen tou 13 an detid, donk li gen yon fonksyonalite. Donk, l ap egzèse andedan yon pawas, gon seri de prensip li menm li sipoze mete oubyen tou li sipoze mete pou yo kapab fonksyone. Men sètèn fwa, pa bliye se moun nou ye, donk gen pafwa enkonpreyansyon, gen ti malantandi ki konn koz ou kapab wè ke kiwo a di w pè a pa renmen de tan dot. Men pafwa m pa rete kwè se reyalite ke pè a pa renmen. E m panse ke pè a, si toutfwa ke pa gen kiwo, lè m di pa gen kiwo, si toutfwa pa gen gwoup jèn, pa gen gwoup granmoun andedan pawas lan, l ap difisil pou pawas la rete vivan. Donk nou rete kwè se amoni ki pou fèt antre pè a e gwoup la, yon fason pou ke konpreyansyon li menm li kapab pèmèt gen yon bòn mach pou gwoup la. Wi, yon ti ajou m t ap fè. Konsa tou gen de dirijan ki pran pòz gwo nèg yo tou, ki di yo p ap mache avèk tèl pè. Kounye a pè a li menm tou, piske ou pa vle travay de konsè avèk li, li konn bòykote w. Gen de dirijan tou, m ap mande èske yo legliz, fason ou konn wè yo, jan y ap reyaji, jan y ap pale, èske nou konprann? Alò, nou menm dirijan yo, mwen m te kapab di, menm si pè a gen defo pa li tou, gwoup la se gwoup legliz la, pafwa fò nou koube nou pou nou kapab ale bò kote yo, jis pou n konnen ki plan yo genyen pou nou tou. Èske w konprann? Alò, Egzakteman. Menm si se vre nou konn ap plenyen, pè a pa voye je gade nou, men nou menm nou konn rete de lwen pou n ap swiv, se kòmsi e li k pou mache sou nou. Ou konprann? Alò fò nou pa twò ògeye, paske gwoup la nou pa ka fè l soufri, gwoup la pa pou dirijan yo. Gen de dirijan ki konn pran gwoup yo an otaj tou. Fòk yo konnen se gwoup legliz li ye, se pa yon pati politik ki wo a ye, ou konprann? Bon, e jan w sot di talè a, se youn nan bagay ke mwen menm m ap toujou di l e m ap toujou repete l. E youn nan pi gwo richès ke mouvman an genyen, se ke m pa ka deside la jodi a, m di m pral fè yon gwoup lakay mwen, m pral fè yon gwoup ki wo lakay mwen. Donk, gen yon seri de demach pou m antreprann, ki diferan pa rapò avèk yon seri de lòt mouvman jèn. Donk, aktyèlman la, si m ale pi lwen, se pa dyòlè, men mouvman ki wo Dayiti rete yon gwo fòs andedan peyi a. Wi, wi. Donk, lè n di yon gwo fòs lan, paske se sou fason ke nou fòme a. Toutotan legliz la egziste, mouvman ki wo ap egziste. Donk se youn nan rezon ki koz se pa ke ou ap flate pè a, oubyen tou se pa ke ou koube w devan pè a, oubyen tou ou fè yon seri de lòt bagay, men se kisa l ye, se ke se larmoni. Paske ou menm ki dirijan jounen jodi an, ou genyen modèl, ou gen yon egzanp ke w ap trase bay timoun sa yo ki gen pou vin dirijan. Donk, jan souvan pawòl la di, fòk ou respekte otorite. Donk, dèfwa moun nan, gen de moun k ap poze kesyon, donk fòk otorite a respekte yo tou. Donk, an efè, wi, ke se vis vèsa. Se vis vèsa. Sètèn fwa, e gon kesyon de konpreyansyon, se pa sèlman nan vi legliz la, men nan vi familyal la tou. Donk, si papa avèk pitit lan pa, anfèt, papa avèk manman an pa antann yo, donk pa gen yon egzanp vrèman k ap trase pou pitit lan. Alò, legliz la, li chita sou de dògm. Avan w te kominye, yo te di w, men kòman, men kòman, men kòman pou ou menm ou pral fonksyone andedan legliz la, men kisa w sipoze respekte. Avan w debatize tou, yo ba w yon seri de prensip. Avan w konfime, yo ba w yon seri de prensip. Menm jan an tou, andedan kiwo a, gon pawòl ki di, m ap fè. Sa yo di m fè. Pa vle ouvè parantèz sa twòp, paske sa fè anpil pale anpil, gen anpil moun ki mal entèprete l, gen anpil moun ki pa konprann li. M ap fè tout sa yo di m fè a. M panse ke sa ap gen tan pale plis nan yon lòt emisyon, paske se devwa nou, ekip Ann Pale Kiwo a, pou n kapab eklèsi yon seri de bagay ke kiwo pa konprann, e paske se travay nou. Donk, nan Konsèy Nasyonal, n ap pran de enfòmasyon avèk dokiman ke n genyen yo tou alapui, paske kiwo an swa, ekip Ann Pale Kiwo a, donk, swa mwen menm oubyen Briza oubyen tou Wolf, pa ka deside la pou n di 1, 2, 3, 4, san ke n pa di men ki kote l sòti. Donk, nou pa gen dwa sa. Alò, se youn nan rezon nou tyen aske pou n toujou bay fòmasyon sa ansanm avèk chak kiwo yo. Alò, sitiyasyon aktyèl lan, donk, jan n te di talè a sou kesyon de pwoblèm peyi a, e nou p ap echape n de li, e chèftèn, ou prale tou? Ou sa? Èske w ap lage tou? Wi. Bon! M pa kwè Kiwo tande, non. M pa kwè yo tande. An efè, e sa se nan zòrèy Kiwo l ale. Zòrèy, donk nou pa pale twò fò. Donk, chèftèn, e kòman m kapab di w, a ki santiman, si toutfwa, m di si toutfwa, ke jodi an la, yo rele w, yo di w konsa ke, bon, e w ap deplase. Lè m di w ap deplase, donk pou kite Ayiti, pou al fè 5 an deyò. Bon, se de choz, gon kote k ap kontan, gon kote k ap tris. Kontan an, petèt se yon deplasman, yon lòt eksperyans, e yon lòt vi. Sa ka kontan, men tristès la, se kote ou pral wè timoun yo ou te atache ansanm avèk yo, vle ou pa, se p ap menm anbyans lan. Ou p ap jwenn yo ankò vre, paske moun yo p ap disponib menm jan avèk kiwo yo. Hein, mete lajwa, mete gete, hein, familyarize avèk yo, jwe, sòti, ou p ap gen tan pou sa. Sa ap vrèman tris. Men Bondye sèl sè. Bon, An efè, m pa konn sa w ap tann. Antouka, lè m di w pa konn sa w ap tann, ou konprann wi. Bon, nou p ap pale twòp, paske lè m di p ap pale twòp sou dosye sa, paske se ou menm ki konnen. Chèftèn, jodi an, dizon, dimanch pase, bon, dimanch ki sot pase an la, mouvman Kiwo Ayiti, espesyalman Konsèy Nasyonal la, lanse yon tèm de refleksyon. Ke travay sa yo, chak ane yo fèt, ke nou toujou esplike, bon, m panse ke ou menm, ke w pa rapò avèk eksperyans ou nan Kiwo, donk ou konnen kisa tèm nan vle di, ou konn pou ki rezon ke nou chwazi tèm, e peryòd e tant dot. Jodi a, kisa ou menm ou kapab pote kòm konsèy pou ke Kiwo yo kapab viv tèm sa pandan ane sa? Lè nou di ane sa, paske souvan fwa ke nou sot di yon pawòl talè a, ke youn nan bagay ke yo toujou pa renmen, se swivi yo. Donk, sètèn fwa nou di yon pawòl ke yo pa fè swivi vrèman. Donk, li pa egzekite. Alò, kisa ou menm ou kapab pote kòm konsèy pou chak grenn kiwo nan gwoup lokal, nan rejyon, nan dyosèz, e pou yo ta kapab viv tèm ane sa a ki se Tèt ansanm ak konsyans kiwo, se zouti pou n travay pou yon Ayiti tou nèf. Tèt ansanm ak konsyans kiwo, se zouti pou n travay pou yon Ayiti tou nèf. Wi, sa mwen menm m kapab di. Tèm nan li menm li eksplike tèt li paske nou gen de mo, nou gen tèt ansanm, nou gen konsyans. E nou kapab di kiwo, mouvman kiwo a li menm li toujou vini avèk de tèm pou mete nou nan ben. Pa sèlman pou mouvman, men o nivo peyi a. Nou kapab di nan refleksyon yo, nou toujou an avan a sa k gen pou vin pi devan. Alò, travay ak konsyans. Kèlkelanswa sa w ap fè pou mouvman an, ou pran konsyans, ou mete tout ou menm ladan, l ap reyisi. M konnen m te mal aji, m pran konsyans, m te mal aji, ebyen m p ap aji menm jan an. Ebyen se mwen menm ki te yon andikap pou gwoup la pa rapò a konpòtman m, m pran konsyans pou m chanje. Paske si w pa gen yon chanjman epi ou panse konsyans lan ap chita, l p ap la. Travay la, se mete men. Travay la, wè sa ki priyorite, sa ki ap bon. Travay la, li pa rete senpleman an avan, an avan, epi ou menm ou rete pa dèyè, malgre moun nan fè travay la avèk fèb mwayen li, epi ou menm ou vini pou kraze travay li fè a. Okontrè, se pran konsyans, oke, li te mal aji, ebyen w ap ede l pou l ale pi devan. Sa pral depan tou de kisa w ofri timoun nan, kisa k priyorite pou timoun nan. Travay la, li pa rete senpleman ou vle fè gwo, gwo, gwo bagay, men le peu ou fè, l ap itil timoun nan, l ap rete make. Alò, zouti a, en, se nou menm ki pou bay rezilta, pou zouti a kapab ba Ayiti yon lòt chanjman, yon lòt vizaj. E nou sur e sèten, si dirijan yo, yo menm yo gen yon plan de travay pou timoun yo, yo pa al envante dè choz tankou reyinyon yo, si yo byen prepare l nan fason yo konn pwopoze yo a, e konsa, travay la ap vrèman efikas, paske nou te pran konsyans, nou te mal aji, nou te pran konsyans, nou pa t gon plan de travay pou ane a. Se toujou lè timoun nan vini, reyinyon dirijan yo pa prepare, epi nou ap envante, n ap di sa n ta fè. Men si nou pran konsyans ke se a la baz pou n fè travay la, nou sur e sèten timoun yo ki ap grandi, y ap gon metòd nan men yo tou, epi konsa travay la prale pi devan, epi Ayiti ap vin gen yon lòt imaj avèk jèn kiwo nou yo. Ou kwè nan yon lòt Ayiti? Wi, m kwè. Toutotan nou egziste, toutotan mouvman kiwo a la, Ayiti, menm si 20, 30 an nou pa konnen, men kanmenm nou kwè ladan. Ou kwè nan Ayiti tou nèf? Bon, e Chèftèn, m panse ke ou di anpil bagay la, ki se youn nan bagay ki souvan difisil, lè ke kiwo yo souvan pa konprann vrè mo oubyen tou kle ki andedan tèm yo. E se youn nan rezon ki fè ke Konak la li toujou tyen aske lè l ap travay, fòk gen de mo kle ki pèmèt ke travay la li menm li kontinye. Jan w sot di talè a, donk nan tèm nan, genyen mo konsyans ki se mo kle andedan tèm nan. E tèt ansanm nan tou ki se yon mo kle, ki se yon bagay m kapab di ki lakay chak grenn kiwo. E se youn nan bagay ki bèl lè ke ou al nan kan, epi ou rankontre yon lòt kiwo, y ap mande èske se menm kote nou soti. Pandansetan, se premye fwa ou wè kiwo sa. Donk se tèt ansanm nan sa, se zouti nou anpil nan kèlkeswa sa n ap fè. Alò, e sa k fè yo di nou, se zouti pou n travay pou yon lòt Ayiti, oubyen tou pou yon Ayiti tou nèf. Donk, vwala, se tèt ansanm ak konsyans kiwo, se zouti pou n travay pou yon Ayiti tou nèf. Donk, nou kwè nan yon lòt Ayiti, nou kwè delivrans la ap rive kanmenm, paske jan souvan pawòl la di, donk, lè ke li fè nwa, se lè sa l pral fè klè. Donk, se youn nan rezon ki koz nou te tyen aske chak grenn kiwo nou pa sipoze dekouraje, e nou kwè gen youn nan peryòd yo ki di sa. Donk, pou ke nan, m kwè se te mesaj Kriswa a, yo te eksplike sa, yo te di ke dekourajman pa pou kiwo. Sa se klè. Donk, lè w wè yon kiwo ap souri, e anpil fwa anndan kè l ap rache, men li gen yon devwa pou l ke l kapab pataje yon espri pozitif bay moun ki anfas li an, bay timoun sa yo ke l ap fòme demen an. Donk, jodi an, si toutfwa ke m kapab gen chans pale ansanm avèk ou, se paske moun ki te la avan m yo te tyen aske yo te ban mwen yon fòmasyon ki nòmal e mwen menm te resevwa l avèk kè kontan. E se devwa sa a tou pou mwen menm, mwen pataje l avèk sa k ap vini yo. E si toutfwa ke m fè l mal, donk se mal lan k ap pral retounen dèyè m, dèyè mwen ankò. Paske si toutfwa sa m te aprann yo pa t bon, donk aktyèlman se moun ki te ban mwen an ki t ap sibi. Men kounye a la ou menm pou evite demen si Dye ve pou ke w pa sibi, transmèt sa w ap transmèt la byen. Alò, nou rive sanse nan dènye pati emisyon an, pati ki pi gou a. Pati ki pi gou a ki se moman chèftèn nan pral montre nou yon ti chan, bon, yon gwo tonton chan, m kwè se yon chan animasyon kanmenm. Ou menm k ap swiv lakay, dizon nan biwo w, oubyen tou nan reyinyon, oubyen tou kèlkeswa kote w ye an, pran ti chèz ba w. Si w te ap mache, ou mèt chita. Si w te ap kouri, ou mèt kanpe pou w kapab tande chèftèn nan pral chante pou ou. Epi pa bliye non, pa kenbe l pou kont ou. Pataje l avèk yo, se sa k fè l sot di talè a. Lè n al nan bivwak yo, nou jwenn fòmasyon yo, nou jwenn chan animasyon yo, pataje l nan gwoup lokal yo paske nou gen yon inifòmite, se pa sèlman nan rad nou pote an, men nan fason ke n ap aji, fason n ap chante, fason n ap anime. Chèftèn, kòn nan pou ou wi. Kiwo yo, se nou k ap kòmande. Fò n gen kouraj pou n sipòte legliz la. Kiwo yo, se nou k ap kòmande. Fò n gen kouraj pou n sipòte legliz la. Legliz la te nan dòmi, kiwo yo reveye l. Legliz la te nan dòmi, kiwo yo reveye l. Sa pi rèd o. Plap, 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 plap. Pandan, pandan, pandan. Se nan Dèlma n ap kòmande. Pandan, pandan, pandan. Se nan Dèlma n ap depoze. Pandan, pandan, pandan. Se nan Dèlma n ap depoze. Ki kote, ki kote? Se nan Dèlma n ap depoze. Ah wi! Chèftèn, se yon chante m pa kwè gon kiwo k ap gade la pou di l pa konn chante a. Yo konnen l. E yo ka menm di chèftèn nan fè erè. Paske y ap gade, y ap gade paske sa k rive, dèfwa ou kapab wè gwoup la konnen l yon fason, epi se youn nan rezon tou ki koz jounen jodi an, nou te pran tan pou n te tande chèftèn nan t ap chante. Nou menm n ap travay pou yon inifòmite, non sèlman nan inifòm ke w ap mete a, ki se twal la, men nan chan yo tou, nan fòmasyon yo. Se tout sa yo k ap fè inifòmite kiwo a. Alò, kiwo pa ka bèl san ke ou menm ou pa mete men w ladann pou bèl. Alò, chèftèn, avan ou lese plato a, nou pa ka di dènye pawòl paske ou kapab tounen la a nenpòt ki moman. E ki mesaj ke w genyen pou chak grenn kiwo, pou chak kretyen katolik k ap gade w kounye a, e atravè Radyo Tele Altagras e Mouvman Kiwo Ayiti? Alò, sa m ta di kiwo yo, pa dekouraje. Rete fèm, lapriyè, e toujou, toujou, toujou lapriyè. Avèk lapriyè, nou si e sèten n ap gen yon lòt peyi ki tou nèf. N ap wè mouvman an relanse. N ap wè tout anpechman yo ap kadik. Alò, nou swete nou tout pou nou fyè paske nou se kiwo, paske nou se avni peyi a. Vle ou pa, relèv la se nan men nou li ye. Nou bezwen anpil bon sitwayen angaje, anpil kretyen angaje pou kapab kontinye travay la. Paran yo tou, fò nou akonpanye timoun yo paske san sipò nou, yo p ap kapab rive. Dirijan yo pa sèlman kapab fè travay la. Alò nou tout ansanm, n ap met tèt nou ansanm pou nou kapab rive kote nou vle rive a. Wi, n ap rive kanmenm e nou sipoze rive. Alò, chèftèn, nou di w mèsi paske w te aksepte envitasyon sa a. Nou pa prale san ke n pa salye Brizard Kadjesi, yon vanyan gason andedan mouvman an ki montre tout foug li, ki se kolaboratè nou, avèk IT Wilkinson ki se kameramann nou ki kite jis Senmak pou antre nan dyosèz Pòtoprens pou vin kouvri yon seri devènman. Monchè, felisitasyon. Rolf, mèsi pou kouraj ou. E Babara, avèk tout ekip andedan mouvman Kiwo Ayiti, lè n di ekip lan, donk chak grenn dirijan, chak grenn manm ki kwè nan travay ke n ap fè a, k ap sipòte nou nan travay ke n ap fè a. Nou konnen jan bagay la ye a, m pa kwè ke m ap kite chèftèn nan kale m, paske kanmenm se Kiwo tou, donk fòk mwen ba yon ti animasyon. M panse ke tout moun pral tande m la, e avan m ale, avan m ale fòk mwen bay yon bèl animasyon, men m ap raple nou, mouvman Kiwo Ayiti ap travay pou ou. Pou ankouraje nou de travay ke n ap fè an, se like, abòne epi pataje travay sila yo. Ale sou paj Facebook avèk chèn YouTube Radio Télé Altagras avèk Mouvman Kiwo Ayiti an kreyòl sou Facebook avèk Kiwo Ayiti an kreyòl sou YouTube. Chèftèn, m ap chante pou ou wi. M pa pral chame w. Sa fè m anpil plezi. Kiwo se yon gwoup ki rilaks, ki rilaks tout lajounen l ap fè mouvman, l ap fè mouvman, l ap travay pou lesyèl, pou lesyèl. Kiwo pa dekouraje, Kiwo, Kiwo m ap ba w do la, Kiwo, Kiwo n ap ba w do la, Kiwo, Kiwo n ap ba w.